La, pandan nou sot Sidamari pou nou ale Marfranc, pandan nou sou wout lan, nou wè yon bèl travay MTPTC ap fè sou wout lan. An nou gade ansanm kòman travay la ye. Travay la kòmanse depi Kadèt rive Plenn Nò. Selon enfòmasyon ke nou genyen, yo fè nou konnen ke se tout wout la y ap fè nèt. Nou konnen pou sòti Chanbelan pou rive Damari, wout la pa bon menm. Men yo kòmanse de Kadèt pou rive Plenn Nò, yo pral tèmine l dirèkteman di kote Damari. Ann swiv kòman sa ye, men Angelou yo stasyone yo an atandan ke travay la ap kontinye. An nou swiv kòman rès travay la ye de kote Plenn Nò rive Kadèt. Kote ke ki an ti jan enpratikab yo poko fin twò manyen. Lè ke nou ap gade Dezòmo, Jili, se la yo ki an ti jan pi enpratikab. Men an atandan ke MTPTC kontinye ap travay sou wout la, nou pa konnen. Kesyon ke nou ta renmen poze, èske l pa ta pi nòmal ke yo ta mete yon beton sou wout lan? Pou ki rezon? Se paske pou dirabilite, fè amelyorasyon nan wout lan, èske l ap kapab dire kèlke mwa, l ap ka dire kèlke ane? Nou pa konnen. Nou konnen depi lapli tonbe, dlo a toujou renmen kraze wout lan. Se pou rezon sa a ke nou poze kesyon sa a. Ou menm ki konn petèt ki te ka wè kisa k ta pi enpòtan, mete l anba kòmantè lan pou di kisa ki ta pi favorab, ebyen pi aksesib a wout lan, si se yon beton, si se yon asfalt, an nou mete l nan kòmantè lan. Nou toujou la, nou toujou Kadèt, e n ap desann pou n rive nan plenn Chanbelan. Ann swiv videyo a toutotan ke nou kapab, paske nou konnen videyo a li anpil, se pou rezon sa ke nou enfòme nou kòman wout lan ye. Ou sou paj Mafrancabel, ou te gen avè w Vérin Jean Grégory ki t ap enfòme w, ki t ap fè w wè ak zye w kòman sa ye. E la ke nou ye a, ann swiv ansanm avè m kòman sa ye. Kote ke yo kòmanse e kote ke y ap rive. Men an atandan ke wout. Rap wout pi lwen ke nan Ginen. Panse m kraze baryè pou rèv mwen trase chimen. M ap panse pou m travèse nwaj pi lwen ke lafimen. Rezon k fè m chita panse pou rèv mwen ale pi lwen. Chimen siksè m gen pou labout pi lwen ke nan Ginen. Pou m sove vi m mennen on konba anfas obstak, anfas lavi m ak rèv mwen m janbe gran ravin. Pou m reyisi m konnen fò m goumen ak lavi. Chimen plen obstak pou m franchi m pa p ret tann lamann pou sèvi m. Ka kilbite men m p ap tonbe anba pye m pouse gran rasin. Ta dwe atenn ak objektif panse reyalize m dwe reyalize panse m tout sa m panse an reyalite. Siksè m gen pou l rive pi lwen ke rèv mwen anfèt imajinasyon pa m plis ke yon rèv. M ak kout chay sou do m pa pè m gen kapasite admisib. Kou snaypè m tire a plon m vize byen m tire a la sib. M agrandi vi m san mikwoskòp pa t jwenn èd pou karyè m ka vizib. Foli chèf pa fè m bandi menm pou yon jou m ta vin Aristide. Misyon pa m fò m akonpli l kiyès mwen ye m sekirize pa dayman. Orijinè rastaman s on espri non kreyatik gon espri de kreyatif envantif le kreyatè. M an kontak ak lanati si m reyenkane l posib pou m la menm avan Jezikri. Fè rityèl a bon diven pou m fè apèl a Madlozi. Michel Ange du paradis panse m travèse lespas au cœur de galaxie sou wout reyisi m tankou demon espri de Anansi. Panse m kraze baryè pou rèv mwen trase chimen. M ap panse pou m travèse nwaj pi lwen ke lafimen. Rezon k fè m chita panse pou rèv mwen ale pi lwen. Chimen siksè m gen pou labout pi lwen ke nan Ginen. Panse m kraze baryè pou rèv mwen trase chimen. M ap panse pou m travèse nwaj pi lwen ke lafimen. Rezon k fè m chita panse pou rèv mwen ale pi lwen. Chimen siksè m gen pou labout pi lwen ke nan Ginen. Panse m kraze baryè pou rèv mwen trase chimen. M ap panse pou m travèse nwaj pi lwen ke lafimen. Rezon k fè m chita panse pou rèv mwen ale pi lwen. Chimen siksè m gen pou labout pi lwen ke nan Ginen. Pi lwen ke nan Ginen.